Fè gwo atansyon, anpil pridans ak pawòl k ap sot nan bouch ou w ap pataje ak moun ki nan kontak ou, moun ki nan antouraj ou. Paske l ka mete w anba tè. E le pire, lè se pawòl nan bouch ou k kondane w, pa gen anyen k ap ka defann ou. Ok? Gen moun ou wè k nan antouraj ou, se pa zanmi w li ye non. Se asiste l ap asiste lè w fè yon erè pou l ka al jwi nan malè w. Gen lòt moun ki nan kontak ou tou, se asiste l ap asiste lè w pale yon pawòl avè l pou l ka al eksplike moun nan sa. Se pou sa l ret nan antouraj ou toujou. Fè anpil pridans zanmi m. Avan menm kite m di w si jan de kontni sa yo enterese w, abòne, paske se la sèlman w ap jwenn yo. Gen moun ki nan antouraj ou, li pa vle rate yon segond nan lavi w, men l p ap sipòte w. Ou konn poukisa? Si l sipòte w, li konnen sa ka pèmèt ou avanse. Men, li toujou prezan nan lavi w. L ap veye le jou ou fè yon senp erè, zanmi m, pou l ka al kritike w. L ap veye nwit e jou, chak segond, ki lè w ap fè yon erè, pou l ka al manje do w, pou l ka al pale w mal, pou l ka al rejwi nan malè w. Paske sèl objektif li, se wè w tonbe devan l. Paske efò w ap fè yo deranje l, men l pa ka di w sa. Men l vle toujou prezan pou l ka konn ki lè w ap fè erè a. Dezyèm kategori de moun ou gen nan antouraj ou zanmi m se espyon. Espyon an konn kijan l ye, li pa zanmi w non, men fò l toujou ap asiste paske l bezwen pawòl nan bouch ou pou l ka pot bay lòt moun, pou l fè lòt moun rayi w, pou l fè lòt moun anpwazone w. Kontwole sa k ap sot nan bouch ou w ap pataje a antouraj ou, paske m di w sa deja, tout moun ki nan antouraj ou pa zanmi w. E menm jan ou ka gen 100 moun nan kontak WhatsApp ou, men nan 100 moun sa a ka gen sèlman 3 ladan yo si yo pa tande w ki ka ekri w pou yo mande w kisa k pase w, m wè m pa wè w anliy, sa k pase w. Rès 97 la, l pa zanmi w, men l ap asiste stati w, l ap asiste vi w pou l ka wè ki lè w ap fè erè zanmi m. Fòk ou fè anpil atansyon. E menm jan m fè videyo sa a, m pote de videyo edikatif, men e pa tout moun k ap gade m vre ki renmen m. Men dèfwa, moun ki pa renmen w lan, li konn menm abòne ansanm avè m wi. Li abòne ansanm avè m, se pa paske l renmen m non, men l ap veye ki lè m ap fè yon vye videyo pou m al fè yon videyo chawa pete, lè sa a pou l ka poste l. Men videyo sa a, li p ap like li. Ou ka wè videyo sa a fè 200 000 view, epi l sèlman gen 5000 moun ki like li. Moun ki like videyo a, se moun sa a vrèman ki renmen w tout bon wi. Zanmi m fè anpil atansyon a sa k ap sot nan bouch ou ok.